Isit nan Gwatemala. Ah, m jwenn yon nèg bò isit la. Nèg sa sanble ak Will. Oh! Gade misye! Will! Sa w ap regle la papa? Sa misye ap fè la? Kote w jwenn pwa kongo sa yo a? Sa k rele pwa kongo a? Konbyen pye pwa kongo ki la? Pwa kongo. Pwa kongo, pwa kongo. Wè? Vini montre, vini, vini montre, vini montre. Fò m wè, fò m wè. Apwoche kamera, apwoche kamera pou wè pwa kongo nan peyi. Se Ayisyen k ap vini ansanm avè yo. Nan Gwatemala la, nou pa manke pwa kongo, zanmi. Ha? M sonje lontan, lè m nan jaden kot papa m nan, epi lè 10 è pou 11 è, epi n ale nan keyi pwa kongo. N ale nan keyi pwa kongo, epi ba tonton laklas. Pwa kongo ak diri, epi nan, sa w tande a ka gen switi. Gen switi. La, frè m, wè sa? Wè sa? Depi w twò, depi pwa poko bon, w ale w touche li, l ap fo. Se pou w gade byen avan w manyen pwa kongo a pou li pa fo. Wè? Wè sa, sa ka fè anpil manje. Sa k nan sachè a la, zanmi. Anpil pwa kongo. Nou pral pase nan mache a, n ap achte poul, diri. Epi lè m rive lakay la, diri pwa kongo, poul. Wi, monchè. Diri pwa kongo, poul. Ooh, depi se yon Ayisyen w ye. Depi se Ayisyen w ye, fò w vann tèt ou. Depi w tande pwa kongo, monchè, kè kontan. Kè kontan. Men isit la nan Gwatemala, pa gen bagay konsa, se nou k vin ak sa. Pa gen pwa kongo. Si w ta jwenn yon pye pwa kongo, ou mèt konsidere tankou se yon pye flè. Se nou k vin ak sa isit la. Wè, vin wè non, se vin wè. Men nou, ah, pwa kongo sa. Wè. Wè se di, wè. Mezanmi. Wè, wè. Gade yon richès. Wè, wè, wè. Wè sa. Si w al wè vann sa nan mache isit la, la, zanmi. Pou bon moun goute yon diri avèk pwa kongo. Konprann? Epi ou gon poul la, e pa poul frijidè yo non. Poul kreyòl. Ah non, poul lakay. Poul lakay. Se sa. Nou gon.